Notamman lakouti, yo aprann kouti, bwodri, yo fè makrame, ou ap gen okazyon wè yon seri de ekspozisyon ke nou gen. E dans le temps, nou te gen yon pwogram ki te pèmèt ke, de la prison étant, yo konfeksyone inifòm. Inifòm ki sou yo a, yo fè l. Tout inifòm ble, wouj ke w wè sou yo a, se yo ki konfeksyone l la a, gras a yon pwogram ke USAID te finanse. Men pwogram nan vin kanpe. Men tan yo pa twò okipe nan prizon an. Donk youn nan pwojè ke nou vle relanse avèk yo kounye a la, se pwojè sa a ki se pèmèt yo anndan prizon an koud ke inifòm nenpòt kèl inite ou antite nan peyi a ki bezwen inifòm, men patikilyèman inifòm ke nou itilize pou 11 000 detni anviwon ke nou te lanse depi yo. Donk nou gen yon pwojè an se sans. Donk si m panse yon pwojè konsa te ka tèlman enterese premyè dam nan. Tim tim, ou wè fanm, kit li malerèz, kit li djòl dore, tout se fanm. Paske lè w ap gade byen, se nou menm fanm ki poto mitan lavi a. Se nou menm fanm ki limyè k pou fè kay la klere. Se nou menm fanm ki sèl ak magi k pou bay manje a gou. An menm tan, se nou menm fanm ki met gason sou tout feeling li. Ou wè fanm, yo la, kit lè sa bon, kit lè sa pa bon. Tout gason kote yo manje. Nan pla men. Pi bèl gwo grenn bannann ak pi bèl kouvè, sa k prepare yo pou yo. Antouka fanm yo, kisa nou ye, kisa n ap di? Nou se pilye, nou se fanm devwe, nou se fanm konbatant, nou se wozo. Menm lè nou pliye, nou p ap kase. M avè nou jodi a nan prizon sivil Kabarè. Se an prelid a fèt fanm, 8 mas, kote le 8 mas se Journée internationale de la femme. M pa t vle ke jounen 8 mas sa pase pou m pa t vin vizite nou. Paske m t al vizite medam ki t ap akouche nan matènite Isaïe Jeanty, nou t al vizite yo egalman nan matènite Haute Fatma. Men m pa t vle ke jounen an te rive pou m pa t vini nan fanm ki nan prizon yo. Se pa paske nou te fè yon erè nou la a jodi a ki fè fèt fanm ap rive pou nou pa ka fete. M te twouve ke fèt la, li t ap manke yon bagay si m pa t vin jodi a. Sa m te vle, sa k te nan kè m, se pou m te fete avèk tout fanm ki nan prizon an jeneral. Men malerezman, se bò isi a ki pli reprezantatif e lòt prizon ti jan lwen, m p ap gen tan ale, men kanmenm m ap voye wè yo pou m ka fete avè yo. Nou sot repete l talè a deja, sa vle di nou konnen l. Nou se manman lavi, nou se poto mitan. Jodi a se on enpas nou ladann la a. Se pa lavi k fini pou nou. M konnen nou konprann sa paske lè m ap gade vizaj nou, m wè ti vizaj yo pa pi mal pase sa. Sa vle di nan nou gen espwa toujou. Espwa, mwen vle ke lè nou kite la a, pou nou kontinye poto mitan sosyete a. Fò nou konnen ke san nou, nan sa nou sot di talè la, pa gen anyen, se nan pla men nou gason yo manje. Donk, fò lè nou soti la, fò nou reyensere nan sosyete a. Fò ke nou kapab, menm jan nou te ye lontan, poto mitan sosyete a. Paske sa m ka pral fè yo, travay ke m pral fè, ke m pral ede prezidan an fè a, m pa ka fè l pou kont mwen. M bezwen nou tout an jeneral. E si nou pa djanm, nou pa fanm total, nou p ap ka ban m kout men ke m bezwen an. Donk, antanke poto mitan medam, mwen di nou deja lavi pa fini sou nou, mete fòm sou nou. Fò n sonje, fò n sonje, fò n sonje, nou se fanm vanyan. Di sa premye dam nan, medam. Fò n sonje, fò n sonje, fò n sonje, nou se fanm. Nou ka reprezante vre. Fò n sonje, fò n sonje, fò sonje, nou se fanm. Nan kay la l enpòtan, fò sonje, fò sonje, fò sonje, nou se fanm. Nan klinik la l enpòtan vre. Sonje, sonje, medam. Fò sonje.